Bonswa, bonswa, bonswa. Èske nou konnen jodi a nou spesyal? Èske nou konnen jodi a jan nou enpòtan? Èske nou konnen jodi a egzistans nou, lefèt ke nou egziste sèlman, n ap viv, nou gen souffle de vie, nou enpòtan? Èske nou konnen jodi a egalman nou gon obligasyon pou nou fè tèt nou plezi? Nou gon obligasyon pou nou fè e pou nou viv lavi nou selon nou menm, answit pou nou adapte l ansanm avèk sosyete a. Paske nou menm, jodi a, lòske n ap prezante w Randevou Biznis, se yon opòtinite nou vle pwofite o maksimòm de li pou ke nou fè w konnen ki sekrè ki genyen nan kesyon biznis, ki sakrifis ou gen pou w fè tou pou ke ou amelyore kondisyon de vi w, e kisa ou dwe antreprann pou ke ou kapab pwofite o maksimòm de opòtinite sa yo, epi pou ke a lavni ou espere ke w ap jwenn yon retonbe, paske inevitableman ap gen yon retonbe. Men pou w fè li, fò w konnen ke premyèman ou enpòtan, paske nou se de moun vrèman spesyal, nou genyen, nou ka di, on kò, on kò tèt chaje, nou gen yon skelèt tèt chaje, ke menm nou menm nou toujou, toujou an difikilte pou nou metrize fonksyònman li, nou malad, nou geri, nou andomaje kò nou, nou fraktire kò nou, men le fait est certain, un fait est certain, c'est que nou dwe konnen nou enpòtan. Jodi a nan Randevou Biznis, nou vle non sèlman mete on aksan sou kesyon antreprenarya, nou vle mete on aksan tou sur l'être. Ou menm ki se yon moun aparantyè, ou menm ki se yon être humain ki gen souffle de vie, si ou pa bay tèt ou enpòtans, piga w janm met nan tèt ou gen moun k ap vin ba w enpòtans. Jodi a, se ou menm ki pou vann tèt ou antanke yon moun ki enpòtan. Jodi a, se ou menm ki pou kwè nan tèt ou, menm jan ansanm avèk tout moun ki reyisi nan sa yo antreprann, se ou menm ki pou kwè nan tèt ou, pou fè sakrifis kil fo lòske w ap obsève jan yo menm yo deside evolye, epi pou w konnen kòman ou menm par la suite w ap derape pou pwogrese. Paske w gen yon obligasyon non sèlman pou w pwogrese, pou w reyisi nan sa w ap antreprann. Reflechi mûrement pou ke avan nou te planifye randevou biznis, lòske nou te kòmanse lan, avec le temps, les jours passent et ne se ressemblent point. Dakò? Donk, Randevou Biznis vin rele Randevou Biznis. Nou kontinye ap fè de prezantasyon. E au fur et à mesure, n ap kontinye pran des initiatives ki plis enteresan ke lòt. Jodi a, nou gen des initiatives nou pran. Jodi a, yon meyè kalite dimaj, yon meyè kalite de prezantasyon, epi pou evantyèlman gen pou nou ka satisfè ou bokou plis. Epi nou pral eseye, n ap deside, nou deside e pratikman pou nou kapab ba w bokou plis de minit nan jou k ap vini yo, men pou le moman, n ap eseye ba nou an trè pe de tan, an trè pe de tan, ok? Men ann ale, ann reprann, ann kontinye rapidman pou nou fè w konnen ou spesyal, ou tèlman konplèks, ou tèlman konplèks, lòske w ap eseye konprann konpleksite ou menm antank èt imen, ou dwe di tèt ou, kèlkeswa inisyativ ke w pran, ou pa ka pa reyisi. Si ou menm antanke ou menm ou pa fè anyen pou tèt ou, pou jan w ye an, pou w pa malad, pou gon seri de difikilte, gon seri de nesesite, gon seri de pwoblèm pou w pa genyen, san w pa fè anyen, fò nou kòmanse. Paske nou pa ka rete ap plèniche, nou pa ka rete ap plenyen, nou pa ka rete ap, kòman dirèj, met espwa nou sou moun ki pa menm konn si nou egziste. Nou pa ka fè sa. Nou pa ka fè sa. Se nou yon suisid sèvis. Pa prete byen w fè a moun. Paske w spesyal. Pran inisyativ ou jodi an. Kwè nan tèt ou. Kwè nan tèt ou. Paske konfyans an swa, kèlkeswa sa w ap antreprann nan, depi w pa kwè nan tèt ou, ou pa menm bezwen antreprann li paske pratikman pa gen avni. Paske pa gen pasyans. Gen moun k ap lanse yon antrepriz la, yo, daprè yo menm, yo panse nan kèlke mwa, 6 mwa, 1 an, 6 mwa, 1 an sifi, 2 zan sifi pou yo konprann evolisyon biznis lan. 6 mwa, 1 an, 2 zan sifi pou yo gentan ap kraze beton an. Non, ça ne se fait pas. Pa gen sa. Pa gen sa. Fè biznis se yon lon pwosesis daprantisaj. M pa menm di yon pwosesis non. Se yon lon pwosesis. E sa k fè, ou dwe, lòske w ap antreprann, lòske w ap lanse antrepriz ou, ou dwe objektif a mwayen tèm yo, yo bokou plis enteresan. Lòske w ap fè biznis, fò w prepare yon baz, gon yon seri de kote ou pa ka rive, si ke ou gen timoun, si ke ou gen fanmi, pou ke yo konstitiye sa nou kapab rele yon sòt de pwolonjman de ou menm pou kapab ede biznis lan kenbe, ede biznis lan kontinye fè chemen. Donk jodi an ban m di nou, kontinye kwè nan tèt nou paske m pa vle long, kontinye kwè nan tèt nou, kontinye konnen ke nou menm nou son èt imen e nou son èt ki konplèks, si nou ka genyen ni, ou pa bezwen, ke pi fò bagay ke ou antre ladan l, w ap sòti tèt bese. M p ap rete anpil, se te Randevou Biznis, 58èm ribrik. Evantyèlman, n ap amenaje espas pou nou gen yon estidyo tèt chaje pou nou kapab ba w yon meyè sèvis. 58èm ribrik, Randevou Biznis, se te avèk ou Alix Arthur. Ann pase byen rapid avèk dezyèm ribrik Randevou Biznis lan, ki se ribrik to de chanj lan, ke ki itil anpil moun ki aletranje. Vann. Yo te vann li, yo te revann lajan yo te achte an a 85 gourdes 50. To de referans lan se te 84 gourdes 68. Se te ankò yon fwa Randevou Biznis 58èm ribrik. Alix Arthur Gaillot, n ap di w kontinye kwè nan tèt ou, paske w se yon moun espesyal, kontinye kwè nan avni w, paske w se yon moun ki gen yon avni byen espesyal, jan ou se yon èt ki konplèks, si w pa t gen yon obligasyon, yon nesesite pou ta ap viv kounye a, si w pa t gen yon devwa de reyisit sou latè, ou pa t ap fèt. Si ou pa t gen yon misyon pou w te vini, pou w te vin akonpli sou latè, ou pa t ap egziste. Bay dèyè w de tap, sispann plenyen, sispann voye zye w sou moun an konprenan ke se yon moun ki pral leve w atè a. Bay dèyè w de tap, konn sa w ap fè, pran inisyativ, pran desizyon pou chanje lavi w jodi an, pou w kapab chanje kondisyon.